Hey, Niki, m pa tande w byen non. Kalezo a vant fè mal depi yè. Mezanmi wo. M pa ka di anyen nan sa non so. Li te di l pral lopital maten an, m pa konn kwè l ale, men m pa konnen. Men aprè sa, men l ap rele m. Kounya la, wi l ale li. Kounya li te di l pral lopital, e m pa konn si la, si lopital la l ale. Men aprè sa li te di li prale, li prale Ayiti. M pa konn non. Genlè li pral Yo di gad yon chòv sou ekran an. Kiama my love, kòman w ye chouchou? Yo di gad yon chòv sou ekran. Men sèlman m konnen, m kwè Widiana ap gade video sa tou. Men sèlman m konnen mwen te avèti Widiana deja. Sa fè yon mwa edmi depi m te di Widiana m ap fè yon prank sou li. Widiana, Widiana te dakò. M ap fè vit pou m ka fin pale avè nou paske menm ke nan tounaj m prale, menm ke m anreta, fò m pran tan pou m esplike nou kòman sa te ye. Lè m pale a Widiana m di, a Wid, m ap fè yon prank sou ou wi. Èske kèlkeswa jan prank nan ye a, w ap dakò? Li di m wi. M di l ap prank nan ap fòkè anpil wi. M di èske w ap dakò? Li di m wi l ap dakò, li di e li p ap li pa kwè l ap pran nan prank nan tou, kèlkeswa jan m fè prank nan li p ap fache, li p ap dakò. M di m avèti w anvan men sèlman piga lè prank nan fin fèt pou di m e m p ap ka poste non. Li di atis m fin pale avè w yo k vle pale Toujou la mwen menm m diw m asepte map dakò pa gen m pap fache. M tann yon mwa edmi pase. Pandan yon mwa edmi pase a, m deside fè prank nan kote m al mandel yon plimen an. M fè prank nan sou Widiana, li di m pa postel, m di sonje dizon nou ou te dakò. Ou te dakò. Poum poum lage prank nan ou te dim ou pa gen okenn pwoblèm se atis ou ye son aktris ou ye li te dim on pakèt lòt bagay li pap gen pwoblèm pou sa kounya la m fè prank mwen m lage prank mwen lage m lage prank mwen li li fache m di ok e ou k te dakò m te gentan avèti w ou fache sa e nan ou menm. Lè l wè anpil medya ap poste prank nan, moun yo ap pale de prank nan, li rele m. Li di ah ou gentan vin ou gentan fin voye kaka a eben sa n ap fè, n ap fè anpe ti videyo pou moun yo ka panse s on bagay ki te planifye l te ye. M di anben pa gen pwoblèm an nou fè sa. Nou fè de anpe ti videyo tiktok, nou pale nou di kòb la fèt deja. Gen anpe moun ki ki sou men yo, sa k pa sou men yo. M ede l jere sa. M ede l jere sa, nou pale, gen moun ki ekri m di l se planifye l ye, gen moun ki ki pale avè m, gen moun ki di manti, jan bagay la fèt la l pa ka planifye. Kounya la, Widiana menm l al tire revanj, Li fin mande m pou m ede l pou nou fè ti video ansanm, pou nou di pou nou di moun yo s on bagay planifye pou n te wè, moun ki k ap swiv Widiana yo ap wè Widiana lage foto mwen mwen avè l lage ti video mwen menm avè l n ap pale, nou menm arive nou menm gen yon video nou menm arive bo ladann menm. Paske li te di m konsa a Moun yo ap pale, ap pale mal de li, fanmi l ap rele l, ap ap pale, fòk nou fè bagay la konsa kòmsi pou nou ka aranje bagay yo. Kounya la Widiana pa wè sa li fè li menm, l al fè yon prank sou mwen, ak tout li vin mande m kòmsi pou n aranje bagay yo, m ap aranje bagay yo avè l wi. L al fè yon prank sou mwen, Li lave devann, li poko, sa k tiye m nan, li poko, depi avan yè, m a yon chiklèt nan bouch mwen. Depi avan yè yon kè plen ap tiye m depi lè l fin fè sa. Si nou n ap verifye n ap wè, m ap moulen bouch mwen, gade. Li poko menm, li poko, li poko, li fèk leve nan dòmi. Li pa menm fè twalèt li menm. Sa l fè, li lave devann, li ban m bwè dlo a. Moun ki konnen, anpil moun konnen ki konsekans sa genyen. Lè yon fi lave devann li ba w bwè dlo a. Ou ka menm mouri menm paske m gen fanmi m ki viktim nan bagay sa, yon fi te fè sa, misye menm arive mouri menm. Yon vant mòde annit pran l, misye aprè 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 yon semèn, misye mouri. Èske l lojik? mwen menm, m te avèti w pou prank mwen. M te di w m ap fè yon prank, ou te dakò. Kounye a, lè w wè moun ap pale, w al lave devan w, ou ban m bwè dlo a. Tout moun mete yo, mete nou nan plas mwen pou yon fi ta lave devan l pou l ba w bwè dlo a pou tout moun konnen l fè yon bagay kòmsi tout moun konnen l fè videyo l lage. Yè pandan m rive yon kote m al dan yon bagay te gen plizyè ayisyen la m al dan yon bagay nan yon biwo Yannit wè m o men nèg bòbòt la. Men nèg dlo bòbòt la, y ap griyen dan sou mwen, y ap kòmsi ri, y ap pase m nan betiz, men nèg dlo bòbòt la, men nèg ki bwè dlo bouda Widiana. Mwen menm sa m ap di, sa m ap di, pèsòn moun pa vin pran, pa vin fè pran pòz nou sansib pou Widiana. M di w sèlman sa m ap di Widiana mache cha, pouse bourik ou toutotan w kapab. Men, sa p ap ret konsa. Sa p ap ret konsa. Mwen m sèmante sou vi m Widiana ap peye m sa l fè a. L ap peye m ni e l repeye m ni ankò. Paske e pa t dizon sa nou te gen ansanm. Paske mwen menm m te met, m te avèti w. M pa gen pwoblèm non, li te ka fè yon lòt prenk sou mwen. Men prenk lave dèyè l la, prenk lave dèyè l la, sa terib anpil, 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 anpil. Tout fanmi m ap rele m, y ap di nan kisa m tonbe la, apa m ap bwè dlo bouda fi. M p ap ba nou manti, menm mennaj mwen kite m pou sa menm. Menm mennaj mwen, li kite m pou sa. Li annit, li di m sa fini antre nou, li annit bloke m. M pa gen pwoblèm a Widiana. M pa gen pwoblèm a Widiana. Toutotan m pa, kòmsi toutotan m pa fè Widiana peye sa l fè a. An palan de sa, an palan de sa, ban m pale bagay serye avè nou. W ap mande si si kalezo a mawozo, imajine w byen, menm si se yon prenk ou vin fè, menm si se yon prenk ou vin fè, ou rive nan bouch bagay la, W ap fin fè bagay la apre sa ti bout ki pa ka al sou youtube la ou koupe l epi w lage kalozo e pa san rezon m fè l sa non m fè l sa pou plizyè bagay wi li mawozo vre li mawozo li mawozo vre li kite m avèk bagay la nan ren m li kite m avèk bagay la nan ren m ou pèmèt ou di m se yon prank m santi m ta manje misye m santi m ta devore misye m santi m ta manje misye an de. Ou prank avè m konsa wi. Niki, si se ou menm ki vin fè prank sa sou mwen, ou bon sou mwen wi. Ou bon sou mwen wi. Fon prank avè m, fon prank avè m konsa. E sè m ou ye, m pap fè w anyen mwen menm. Niki, ey, ey, mennaj mwen fache wi, mennaj mwen fache. Wè, ou di konsa, oh, kalezo di l pral manje m. Mennaj mwen li menm li di konsa, si mwen avèk tout akolik mwen yo pa poze, E konsa lap vini. Pa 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 pa. Ase li menm li pa pèdi fanm pal la. Ok. Doudou nan bri. M konnen yap anrejistre ti pati sa. E nou mèt anrejistre. Baka. Baka ofri. Baka ofri. Kalezo a pa Men, jèn jan vre non. sèl sa map di, Widiana. Sa yo pap janm konprann mwen. Widiana. Widiana. Sèl sa map di, sèl sa map di nan koze sa, wap tande? Kalezo, mwen mawozo tou. Èske ou pa kalifye misye kòm yon mawozo? Imajine w di misye tap pran nan kou sa. Men menm si, bon mwen nan plas li, nan plas li baz, Prank lan tap byen fèt. Tap plimen byen plimen nan prank lan. Aprè sa m koupe ti pati.